sèlman yo ye. M pa ka vin nan batay la pou m pran jipon. Bon, jodi a la, moun sa yo la, yo vin, tout moun soti a madanm ou, ou konprann? Tout moun soti a madanm ou la. Men nou gen nèg di sa la ki sou kote a la ki poko vle achte anyen. Yo, kisa w ap achte bay medam yo la menm? Mwen menm ou konnen depi m parèt la ou gen trè salte nèt. Donk m va di nou kat. Wi sa menm. Nou kat mete nou tout sou tab la. Epi nou gen nou di ke sa nou vle. Tande sa m di w la. Met kòb ou deyò, met kòb ou deyò la. Mwen menm ou gentan konnen kiyès moun ou ye a. Depi wè m di w pa vin avè m, ou gentan konnen ke m ap depanse. Bon m wè madanm ou met men nan machwè la, genlè l pa sou, genlè l pa sou anyen la menn, non, non, fò w di m sa k ap pase menn. E pa vre, e pa vre nèg sa. Wè bous nèg sa. Fò w di m sa k ap pase. Wè bous nèg sa plen lajan. Wè. Sa pa gen, bous la pa gen anyen menn. Nèg, bous la plen lajan, bous sa. Enben, men madanm ou la, li anvi manje kèk bagay la, mèt la manyen woule ti vant li bay. Ou konprann? Se restoran nou ye la, y ap vin sèvi nou. Ou wè la, e m ap mande madanm ou kisa l vle manje, sa l vle a la w ap oblije bay. E madanm Janèl, ki se sexy a, ou konprann, sexy, ou konprann, bagay serye nèt. Kisa w ta vle manje la jodi a la pandan misye vin la avè w la nan restoran? M ap manje pate epi m ap bwè krèm. Yes. Krèm chokola. Yes, ok, ok. Men kòmanse mete bous ou deyò pou achte tout bagay sa yo. Sa l vle m ba li, bon m fè plis ke sa. Ok, kounye a la m ap pran ti demwazèl sa ki avè pitit li. Sa se madanm ou, pa di demwazèl sa. Bon, ou pa konnen la si pa t ap gon fanm ki renmen m la menn. Ou pa t ap konnen si m pa t ap gon fanm ki renmen m la. M wè yon ti demwazèl la ki avè pitit li la, men m poko konn a ki moun li soti. Ou konprann? Di m kisa w vin fè nan restoran la? Vin la pou m distrè m. Hein? Vin manje. Kisa w ap manje menm? Manje pate. Kisa ankò? Krèm? Krèm. E kiyès k ap achte l la? Janèl? Mari. Kouzen w k ap achte l la. Mennaj ou. M wè w gon bèl, m wè w gon bèl bebe la, kòman l rele menm? Nèg sa rele Bobby. Bobby, ok. Misye pa kale je l menm, kilè misye ap dòmi menm? Misye ap dòmi. E se yon bagay konsa l ye, ou konprann, fòk nou fè tèt nou plezi, ou konprann. La san mank, ou konprann. Jodi a la, tout moun soti a madanm ou. Tout moun soti a madanm ou la, se konsa bagay yo ye, n ap wè moun k ap pase al achte, k ap sot achte, ou konprann, se yon bagay konsa l ye. Se nan yon gran shopping nou ye la, ou konprann, bagay serye nèt. Ou konprann, ou ye, ou ye. Ou konprann, depi se nou menm ki nan kay la, ou konprann, nou konn wè kisa l ye deja. Ou konprann, tout moun a maskara, ou konprann, se yon bagay konsa l ye. E bay tèt frèt, ou konprann, tout moun avè boul madanm yo la, ou konprann, se yon bagay konsa l ye. Yeah. Ou konprann, san mank, san mank, san mank, nou gen Angeline nan kay la la, ou konprann, ki pa vle di yon mo la nan videyo a. Ou se yon bagay konsa l ye. Ou konprann, kanpe la piti. Se yon bagay konsa l ye la. K ap gen M ap demontre nou, m ap demontre nou kiyès ki se mari ti dam nan. Veni, veni. Kout bra l byen di. Isit nou kat la nou soti la e mwen fè depanse plis. Ki bò? Kout bra l byen di. E mwen k depanse la, misye pa vle depanse. Men misye, men misye, men misye pou m demontre nou kiyès moun li ye. Men ba yo. Men ba yo. Men ni. Li te moutre nou di menm madanm ni nou pa li pa nou pa vle li pa vle pou nou konnen si l gen madanm. Men ti dam nan soti, li mete ti dam nan chita yon kote pou kont li, l ap mande l ki kote, èske se pou kont li li ye. Ou konnen m gen mennaj sou YouTube la menm. Ou gen mennaj, ou gen mennaj sou YouTube la, mwen men w fè la. Kote men w ye la? Hein? Avon sè m ye la. Men m anvi w anvi, men m anvi w anvi bo avè sè w. Hein? Ou anvi bo? Hein? Wè l ap pase, men l ap pase men sou bebe li, di l konsa se avèk li gen mennaj sou YouTube. Hein? Hein, pou yo konnen ou pa gen madanm. Sa nou wè a e pou li l ye. Nou pa pran okenn pawòl nan men mafya. Pa gen pwoblèm la. Yeah. Ou deja di moun yo tou wè l tou. San mank. Yo, yo, lè w soti avè bèl, lè w soti avè bèl timoun sa yo men, si w pa achte, si w pa achte yon ti krèm ba li, yon lòt nèg ap achte l ba li frè nou. Wè sa m di w lan? Yon lòt moun ap fè l men. yon lòt moun ap fè l. Paske depi w wè ke ou mache a bèl timoun sa yo, ou achte ti krèm ba li pou lòt moun pa pran nan men w. Ou wè sa m di w la? 9 milimèt mwen fwa men. Depi m ta wè yon nèg eseye ofri li 9 milimèt la yon fwa, yon fwa li Yo. Yo. Wè, wa wè, wa wè li, wa wè. Yo, pitit sa pa sanble avè w non frè. Men li sanble a manman l. Ou pa sanble a manman l. Genlè se manman l ki te vire senti l wi. Yo, genlè ou pa t fè anyen non menn. Non, ou konn manman mwen m te poze. Ou pa t fè anyen non frè. Manman sa nou fè l. Wi, sa avèk manman li sanble. Manman te gouye. Wi, manman te vire senti l. Ou menm genlè ou pa t fè anyen non. Genlè ou pa t fè anyen menn. Avèk manman li sanble. Ou wè l frè, ou wè l se yon bagay konsa l ye piti.